Bonswa, bonswa, kòman nou ye mes amours, kòman nou ye? Se Sofia nimewo konsèy ki vin nan kay la ki pote bèl konsèy pou nou. Ou menm ki ap swiv mwen lontan ki poko janm abone a chanèl la, mwen envite w jodi a pou abone a chanèl la, envite de twa zanmi w vin abone a chanèl la paske konsèy mwen yo ap itil nou timoun ok, konsèy mwen yo se pou jèn, moun ki nan koup, moun ki marye, ou menm tou ki pral marye, ou menm ki fiyanse, ou menm tou ki poko gen mennaj, konsèy mwen yo ap itil ou. Ok cheri mwen yo. Sa m vin di nou jodi a, jodi a nou pa vin nan twòp literati. Mwen pote sèlman, bon, m pap di konbyen. M ap di paske m pa vle videyo a two long, kòm nou konnen deja videyo m yo pa janm two long pase sa. M ap jis fè li avèk yon mezi pou li pa ni two long ni two kout. Ok. Premye bagay mwen vin di nou timoun, Ou menm ki pral marye avèk mari ou oubyen avèk mennaj ou, lè w fin marye avèk nèg sa, fò w toujou konble vid nèg sa. Fò w toujou fè moun nan santi li byen. Fò w toujou la pou moun nan. Fòk ou toujou pran swen moun nan. Paske gen anpil moun, lè yo fin nan relasyon avèk yon moun, piske lè yo te renmen yo konn pran swen moun nan, dolote moun nan, lè yo fin marye avèk moun nan, se de bagay diferan. Non, okontrè, batay la fenk kòmanse. Lè w marye avèk moun sa, batay la fenk kòmanse. Li pa ankò fini, ok? Li pa ankò fini. Lè w marye avèk moun sa, sa pral depan de orè nou, lè moun sa ap sot travay, ou sipoze la, dispoze e disponib pou resevwa moun sa. Lè moun sa sot travay, ou sipoze pran vès moun nan, kòmanse detache ti kòl moun nan pou li, ok. Mete moun nan chita, mande l kòman jounen l te ye, fè yon ti dyalòg avè l, mande l kòman jounen l te ye. Sa m vle di w lan, pale avèk moun nan enpe, ok. Epi, pandan w ap pale avèk moun nan, w ap souri, enpe souri, bèl ti dyalòg ap tonbe, w al pran dlo, ou pran savon, ou pran sèvyèt, ou bay moun sa pou l lave men li. Lè moun sa fin lave men li, seche men l, epi ou tou kòmanse ap ranje kouvè pou moun sa. Ou retire manje pou li. Pandan moun sa ap manje, ou menm fò w la, w ap distrè lespri moun nan. Se kòmsi fò w la kòm yon amizman pou moun sa. W ap pale avèk moun nan, pale, pale, pale de tout et de rien. Paske se sa ki yon relasyon, se sa ki yon koup, se sa ki yon madan marye, se sa ki yon mesye marye. Lè w avèk mari w nan kay, lè w avèk mennaj ou, whatever sa l ye an, whatever nan kote nou ye an, fò w distrè moun nan, fò nou toujou an mezi pou nou pale de tout et de rien. W ap pale a moun sa, ok, w ap mete ti vyann nan bouch li. Si w wè moun nan ta sal ti bouch li tou, w ap ede moun nan siye. N ap ri, n ap bay blag, mete ti ji nan bouch moun sa. Si se pwason ou fè, ok, ou pran pwason an pandan moun nan ap manje swa salad lan, whatever manje ou fè an, m pa konnen, bannann nan, konsa ap retire ti zo pou moun nan, ok. Konsa tou lè w fin retire ti zo an, epi w ap pale a moun sa, w ap met ti kal nan bouch moun nan. Woy, gen vi la, ok. Moun sa, m garanti w, si relasyon w konsa oubyen si fwaye w konsa, m garanti w, ryen o mond pa ka fè moun sa ale, ryen o mond pa ka fè moun sa sòti nan lespri w, ryen o mond, menm si w tande medam yo deyò an, yo renmen sedwi mari moun, yo renmen. Depi se konsa ou konpòte mari w, M garanti w, menm si mari w ta ale deyò, paske nou konnen gason yo se yon bèt ki, kòman m te ka di sa? Byen ke m konnen se pa tout nèt nèt non, li vrèman ra, ou ka jwenn yon grenn oubyen de grenn ki pa fè sa, men li ra anpil. Menm si ou te fè tout sa ou te gen pou fè e pou fè pou yo, se vre sa pa ka anpeche yo, sa pa ka anpeche l twonpe madanm yo, Men pa gade sou sa ok depi ou bay moun nan tout love sa tout afeksyon sa li fè moun nan santi li byen konsa menm si sa ka rive on jou li gen dwa twonpew li pap fè sa toutan paske nou toujou konnen yon moun yo di an la chair est faible ok la chair est faible sa ka rive moun nan ka twonpew on jou sa ka rive tou moun nan gen dwa pa fè sa tou men sa ka rive tou paske tout moun se moun tout moun pa menm sa ka rive tou Moun nan tou gen ou gen mari w tou moun nan se yon moun ki renmen anpil fi. Men li p ap janm kite w, sa vle di ke li p ap janm renmen yon lòt plis ke ou menm. Se vre li gen dwa pran yon ti plezi deyò, men madanm ni, l ap toujou la pou madanm ni, l ap toujou konble vid madanm ni, l ap toujou disponib pou madanm ni. Paske ou toujou ba l tout love, tout afeksyon, ou toujou konble l, ok? Menm si mari w fidèl, li enfidèl, depi l te gentan pote non mari w, fò w toujou bat, depi n ap viv nan menm kay, fò w toujou bat pou konble vid mari w. Dezyèm bagay m pote pou nou madanm marye yo. Menm si se vre m pa konn aktivite tout, ok, aktivite tout moun gen dwa pa menm jan, men fò n toujou fè yon jan, menm si nou gen sèvant lakay nou, tankou souvètman nou, souvètman mari w ou e ou menm, pou pa kite sèvant lave souvètman nou. Paske, li pa bon, yon moun ki gen respè pou pwòp tèt li, li p ap janm bay sèvant lave souvètman li, ok? Sa ka rive li pran jou ki lib li an, ou dimwens lè li vini nan aprèmidi lè l sot travay, sa va depan de aktivite l, ou dimwens, m pa konnen, whatever. Men l ap kreye yon fason, l ap itilize yon mwayen kanmenm pou li rezoud pwoblèm sa. Men li p ap janm bay sèvant k ap travay lakay li, menm si w ap peye moun nan, men pafwa tou fò gen moun nan respè, ok? Depi w wè se moun k ap bay sèvant lakay ou lave souvètman mari w, souvètman ou, sa vle di ke moun nan manke w anpil respè, moun nan manke w respè nan sans sa. Fò n toujou fè atansyon pou n pa bay sèvant lakay nou lave souvètman nou. Konsa tou, sa ka yon, kòman m te ka di sa? Sa ka nan youn nan kritè oubyen nan rezon ki ka fè mari w twonpe w avèk sèvant la. Ok? Sa ka youn nan rezon ki ka pèmèt ke mari w twonpe w avèk sèvant ki nan lakay ou, ki ap travay lakay ou. Fò n fè trè atansyon avèk sa. E twazyèm bagay m ap di nou, moun ki marye yo espesyalman, ou menm ki pral marye tou, ou menm ki fiyanse, fò toujou bat pou pa kite sèvant lakay yo ranje, wi, fè manje chak jou pou mari w, ok? Fè manje chak jou pou mari w. On jou, whatever jan, menm si ou pa gen tan, ou gen dwa retire yon jou, ou gen dwa chwazi fè manje pou mari w. Ou pa bezwen fè sa toutan, paske gen moun nan ki konpreyansif, ok? Gen moun nan ki konpreyansif. M di konpreyansif. Gen moun nan ki konpreyansif, ok? Depi ou te gentan fè sa, depi wè, pito moun nan wè ou gen volonte, se tan ou pa genyen. Men, pito, paske pou moun nan al wè ke ou gen tan, ou pa gen volonte. Sa se de bagay m di la. Sa se de gwo bagay mwen di la. Pito moun nan wè ou gen volonte an, se tan ki pa gen, avèk ou gen tan, se fè ou pa fè. Sa se de bagay diferan, ok? Nan sans sa, gen moun k ap gentan konprann, paske jan m di nou an, gen moun ki trè konpreyansif. Trè konpreyansif. Se pou rezon sa, menm si nou pa gen tan, nou gen dwa on jou kanmenm, nou gen dwa chwazi fè manje pou mari nou. Paske imajine nou, ou pa ka marye avèk yon moun, moun nan bliye gou, tout moun nan di sa, gou men w, gou dwèt ou, m pa konnen jan yo di l la. Ou pa janm fè anyen pou moun nan, ni dejene, ni soupe, ni dat, ni dis, ni dine, tout bagay. Yo pa di w fè sa chak jou, paske nou pa konn aktivite tout moun. Men on jou kanmenm ou gen dwa chwazi fè, ok? Se menm jan avèk, ok, ban m ba nou on ti istwa ki trè kout. M pa vle pou videyo a trè long, se poutèt sa m p ap kontinye. E n ap rete la. E on ti istwa ki trè kout. Se te yon madan pas. Bon, li pa t madan pastè. Mesye an pa t konvèti. Men sèlman dam nan yo marye. Ok, yo marye, yo gen mwayen, y ap viv. Men chak jou fi an pa janm ranje kouvè pou mari li. Nèg la, li pa bezwen konnen si nèg la manje. Depi manje a fin kwit, li met manje a sou tab la pou nèg la. Si nèg la vle pran manje a, l manje. Li pa vle manje l tou, sa se nan li menm. Chak jou se konsa. Kounye a gen yon bon jou, fi an ale legliz, men bon chans pou fi an tou. Men nan mesye an, li pa santi l ap viv, li santi li gen pwoblèm. Se paske l ap bat pou, l ap fè rezistans, men li pa santi li vrèman byen anndan li vrèman vre, ok? Paske gen moun nan ki pa renmen pale. Se pa tout bagay li pral, gen moun nan se vre lè l wè yon reyaksyon, li pale, li gen dwa bagay, men gen moun tou l ap swiv jiskaske li pa kapab ankò epi li menm, si se fly l ap fly, li fly. Se konsa epi madam nan ale legliz. Men yon bon jou pastè an chwazi preche sou fwaye. Lè pastè a ap preche, l ap di wi, men kòman pou n sèvi lakay nou, pa ka gen mari ou, lè l sot travay, se li k ap ranje pou, e k ap manje pou kò l, ou pa konn si moun nan manje, bagay sa yo, ou menm, w ap dòmi, swa ou nan lari oubyen ou deyò a epi mari w anndan. Li pale, se kòmsi yon rezime, se kòmsi li pale, li pale, li pale, li pale, li pale, li pastè a pale! Tout, w a di tout sa pastè a di an, dam nan se li li te konn fè lakay li. Padon. Men dam nan ki trè entèlijant tou. Epi li pase nan mache an, li pa menm tann legliz lan relache. Li soti, li fin tande prèch lan, epi li tou pase nan mache a. Li achte tout sa ki falta. Li vin lakay li, li fè manje, li fè yon bon ti manje ki gou. Yon manje konnen mesye a ap renmen. Epi, li chita la, l ap tann mesye a. Li chita sou tab la. Epi mesye a, depi nan papòt la, li tande bri machin nan. Li al ouvè pòt lan. Li pran vès la pou mesye an, li met mesye an chita, epi li retire kòl la pou mesye an, li gentan al ti dlo pou mesye an lave men li, epi l ap bay mesye a ti blag, jou sa se te yon pwason an te kwit, epi l ap bay mesye a ti blag, l ap retire zo pou mesye an, mesye a pa ka konprann, mesye an ap swiv toujou. Epi, prèske chak jou se konsa, chak jou se konsa, chak jou se konsa. Kounye a, mesye an di, ofinal, mesye an di, Madanm, ou konn sa w ap fè pou mwen, m ap mande w yon sèvis. Fi an chita, l ap koute. Li di, ou konnen, m ta renmen ou ta mennen m kote Bondye w ap sèvi an. Se pa Bondye ansyen an non. Pa mennen m kote Bondye ansyen chòche kriminèl la non. Mennen m kote nouvo Bondye w ap sèvi an. Mezanmi! Epi dam nan di konsa, ki kòman sa cheri? Li di, oh! Bondye ansyen an, ou te konn lè m sot travay, si, menm si m manje m pa manje, se pa pou ou. M ap manje, ou nan chanm ou, ou deyò, ou dimwens w ap fè yon lòt aktivite. M benyen pa pou ou, m met rad pa pou ou. Ou wè gwosè mirak Bondye kounya fè? Timoun, mesye an ale legliz lan, li konvèti, li tou rete la. Ou wè valè bagay, kòm nan di sa, e lè w bay moun nan kalinyon, lè w bay moun nan afeksyon, ou sa m vle di w la? Bagay sa a ka fè anpil, anpil, anpil bagay. Cheri mwen yo, kòm nou konnen deja, m p ap fè videyo a two long pase sa. M ap jis envite nou, m gen yon bèl seri sou chanèl la ki se Ma belle-mère me déteste. Ou menm ki poko gade seri sa, mwen envite w al fè yon koudèy paske se yon trè bèl istwa li ye. Epi, trè byento, nou kòmanse nan chout, nou nan chout aktyèlman la. Trè byento nou pral jwenn tout pati yo, ok. Tout pati yo, len dèyè lòt. Se pou sa, ou menm ki poko gade de pati, li rive sou sizyèm pati la. Ok sizyèm nan e setyèm nan gentan sòti, uityèm nan gentan sòti, se jis n ap tann pa konn dat sa. Nou gen pou n gen plis pati anba pou n kòmanse lage pati yo. Ou menm, paske gen moun ki nan fwaye yo, ou dimwens, kòm nou konnen kòman paran ayisyen ye, gen moun k ap viv istwa sa. Se poutèt sa m di konsa ke Ma belle-mère me déteste. Se yon trè trè bèl istwa. M garanti w, depi w al gade seri sa, e gade l avèk anpil atansyon, epi gade l tout, tout, tout epizòd yo, m garanti w ke ou pa ap regrèt, ok? Al gade seri sa. Ou menm tou ki twouve istwa a bèl, ki istwa a rive sou ou, e fè yon zanmi w viv istwa, ok? Fè yon zanmi w viv istwa, epi toujou ede nou pataje, epi like, kòmante, di ki pati ou te plis renmen, ki pati ki te rive sou ou. Ok cheri mwen yo, bon, m pa p rete ankò. N ap kwaze, se te Sofia nimewo konsèy ki te nan kay la avèk ou. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Ciao, je vous aime à tous.